Gade maten an la m leve, m gentan fè travay, m benyen, m gen pou m soti, boka poko janm leve. Boka poko janm leve non, pase anvan m soti la fò m ta fè yon bagay pou li maten an la, m ta kite yon bagay pou li men li poko leve. Sa m ta fè la? An m al gade nan kizin nan m wè si m pa jwenn anyen, anvan m pati m ta fè yon bagay kite pou li avan. M al gade m wè. Mesye m pa jwenn anyen non. Hey! M pa jwenn anyen nan kizin nan non men boka poko leve. Boka! Cheri. Bon w poko leve cheri tann dat sa? Non m leve wi se yon mayo m tap voye sou mwen la. M tap bay mayo sou mwen la pou bay cheri. Anben soti non cheri. Bon kòman w te pase nwit lan cheri? Ou konnen w leve anvan m? Anben mwen byen wi gras a Dye. Ou anfòm? Wi m anfòm. Sa w regle menm di m non. Anben ou konnen maten an la m te gen pou m te soti la, m gentan leve m fè tout bagay men m te vle pou m te fè yon ti manje kite pou ou men pa gen anyen nan kizin nan non cheri. M pa, repete, reprann mwen. Pa gen anyen, m t ap fè yon ti manje kite pou ou avan m soti. Pa gen anyen, kòman pa gen anyen? Kot tout bagay nou t achte la yo? Men cheri, yo gentan fini. Yo gentan fini, sa vle di tout bagay sa yo n achte a la gentan fini. Avan yo ou achte yon bagay, li gentan fini. Men cheri, men n ap fè manje chak jou ladan l. N ap fè manje chak jou ladan l. E pa sa non, e pa sa non. Ou gon bann zanmi w lè yo vin la, yo vin la, sa w tande a la ba, ou wè, men gwosè plat yo. Moun nan vin lakay ou, men plat li moute men wotè sa. Men cheri, men si yon moun vin lakay ou, si w ap fè manje, e tou nòmal pou bay moun nan moso manje. Mwen pou bay drese lè moun nan vini, mwen menm, mwen pou bay drese. Kijan ou menm pou m bay drese a cheri? Wi, E ou menm ki fè manje a pou m bay drese. Lè w fini tou, ban m moute yon bagay, ban m moute yon bagay. Ban m moute yon lwil n achte. Zanmi. Ou gaspiye twòp lwil tou. Ou gaspiye twòp lwil nan bagay yo. Gade, demi galon lwil n achte, demi galon lwil n achte. 5 jou, gade kote l gentan ye. Men, konprann? Gade kote l gentan ye. Men cheri, ban m di w yon bagay. Bon, n ap fè manje ladan l 3 fwa pa jou, kòman pou l pa t fini? Demi galon lwil la pou pi piti cheri, pou pi piti cheri. Fò l ta fè 3 mwa wi. Kòman 3 mwa? 3 mwa pou demi galon lwil la ta fè. Bon, enben, e mezire m ap mezire lwil la nan bouchon an pou m fè manje a, cheri? Kòman e mezi w ap mezire l nan bouchon an pou fè manje a? Pa gen afè mezi w ap mezire l nan bouchon an. Demi galon lwil mwen m pa sou lòd. Sa se lòd pa m li ye. Se 3 mwa pou l fè. Lè w fini, lè w ap kwit kalkole diri, kareman ou met yon grenn magi ladan l. Twòp magi. Oh oh. Mezanmi. Konprann? Twòp magi. Twòp magi nan 4 gode diri. Twòp magi ou mete nan 4 gode diri. Men cheri, ban m di w yon bagay. Si w ap kwit 4 gode diri, On bout magi, on bout magi. E reziyen m, reziyen m mete yon grenn magi nan 4 gode diri. On bout magi pou mete. Paske m konn kijan de moun ou ye, kijan de nèg ou ye, m reziyen m, paske m konnen depi l fini la, san anba anpil redi, pou ban mwen pou m achte. On bout magi. M oblije m reziyen m mete yon grenn, kounye a pou di m se yon bout magi pou m mete. On bout magi pou mete. On bout magi pou mete nan manje a. W achte lay, w ap bay. Yon dan lay, se de manje gen ladan l, ou pa konn sa? On dan lay gen de manje gen ladan l. Bon mezanmi, kote m te bare a nèg sa mezanmi? Kote m bare avèk mouche sa? Kote w te wè w te pran m nan, e la ou te bare avè m. Oh! Non cheri, si m panse m te konn sa w te ye, mwen menm m pa kwè m t ap janm nan. Mwen menm m konn sa k rele bagay. E menm pa gen pwoblèm, m p ap twò diskite avè w la non. M p ap twò diskite avè w la. Mwen m di w yon bagay. Si w gon zanmi w k ap vin lakay ou, fò l rele w nan telefòn la ri sa w li di w wi l ap vin lakay ou. L ap vin lakay ou pou w gentan prepare. Lè w ap fè manje, si mwen zanmi w nan ap vin lakay ou a 4 è. A 4 è, depi midi, manje a sipoze gentan fin kwit. Si m pa la tou, pou manje a, manje pa m nan gentan sere, pou lè pou lave tout chodyè, pou lè moun nan vini, pou l pa wè w te fè manje, pou pa gaspiye bay mwen, bay moun manje. Mezanmi. Se di m ap redi mwen. Men m pa konprann, mwen m pa konprann e sa w ap ban m tout la. M pa konprann bagay. M a mete l la, m a mete l. Mezanmi Jezi, kote m bare mouche sa Senyè? Pou yon nèg di konsa, pou yon nèg pou rèd nan eta sa. Ok, epi, ban m pale avè w, ban m pale avè w. Mwen m pral ba w yon ti kòb la pou al achte bagay met nan kay la. Pou al achte bagay met nan kay la, m ap ba w, m ap ba ou 2000 goud, m ap ba ou pou al achte bagay met nan kay la. Lè w vini, fò m konn, fò m gen kontwòl kisa w achte a kòb la, ok? Kisa? Lè m vini, lè m vini sot achte pou gen kontwòl pou kounye a pou met tout bagay atè pou kontwole. Oh wi! Han! Gen gason sòt ankò pou m konnen? Oh. Jezi. Men cheri fon ti vire non. Kote m ap vire, m ap vire. E tou menm jan m ap tou ba ou l. E sèl li m genyen, se kounye a m rete 100 goud. 100 goud m rete sèlman wi. 100 goud ou gen cheri? 100 goud m rete ankò wi. 100 goud m wete ankò. Sèlman m ba w sa la, mwen menm m ba w sa e redi m redi m fè l. Degaje w al achte ba yo, epi pou nou gen bagay nan kay la pou nou manje. E pa pou moun manje, oke? Di zanmi w yo vin nan lè ki p ap gen manje lakay yo. Mwen m p ap ka di yo sa, cheri. Mwen m p ap ka di yo sa. E Epi si w gon zanmi w ki vin la tou, si w gon zanmi w ki vin la tou, e mwen pou bay drese manje a. Ou menm pou m bay drese. Ebyen ou mèt tou fè l ou fini, cheri. Tou fè l. M p ap la, si m t ap la chak jounen, m t ap mete w chita, m fè manje a pou ou, bay yo pa t gaspiye. Lè w fini tou, ou kòm m pa nan pale anpil avè w, ban m antre la, m prale bay la, m prale fè yon ti travay la, e anndan la nan, anndan klozèt la ki gen yon bann rad ki mal ranje, kòm m konnen w pral achte bagay, m pral ranje yo epi ou menm, degaje w, al fè konp la epi bagay. Si w gon zanmi w k ap vini tou rele l, di l pa vin jodi a la, nou pral bay. Ok? Ebyen ok cheri. Zanmi, hey, pou yon nèg rèd konsa, pou yon gason kou rèd konsa, kounya menm ti moso manje pou ap bay moun lakay ou se yon pwoblèm li ye. Antoulèka, m p ap rete non. Kòm m t ap soti, pandan m fin fè wout kote m prale a, m ap tou pase nan mache a. M pral tou al fè makèt la. M ap pase nan makèt la, swa m al nan mache a oubyen m al nan makèt la. Sa k pi pre pou mwen an, epi m a vini. Lè m fini, m a vini. M p ap rete tou non. Ok sista, tann mwen pa ale kite m non. Non, dakò. Dakò cheri. Isi a. Bò isi a w ap rete, m toujou wè w ap pase bò isi a souvan menm. M pa rete bò isit la non, mwen gen fanmi m ki rete isit la men m pa rete isit la. Ah, ou toujou al bò fanmi w yo? Wi. Ok, kòman w ye menm? M trè byen gras a Dye, ou menm? Kenbe la. Sa p ap deranje w ka akòde m 5 minit? Ah, pa gen pwoblèm. Wi. Pa gen pwoblèm. Men, kòm m deja di w kiyès m ye, m se Yvenson. Wi, ou di m sa deja. E si sa p ap deranje w, èske ou ka ban m nimewo telefòn ou, m pa konnen si sa ap deranje w. Oubyen tou m ap ba w pa m nan, m pa konnen, kòm m pa mache a pa m nan. Ou ka di m kisa pou fè l avè l? Non, monchè, men ban m di w, m kwè w se yon demwazèl, sèke si m mande w nimewo telefòn ou, m pa bezwen kòmsi di sa m pral fè ansanm avè l. E dayè yon bèl timoun tankou w, m pa kwè si m mande w telefòn ou se swa se pou m al fè yon bagay ki mal. Ou konn se jèn gason deyò a, yo tèlman kourèk e yo sou kontwòl tou. Men fò m di w byen, jèn gason yo di w se pa jan de moun tankou m yo ye non. E pa jan de moun tankou w, kisa k pou pwouve m ke yo pa jan de moun tankou m? Men ban m di w, èske si yo t ap voye al chèche yon moun ki kourèk tou, èske se ou ki t ap pran? Wi, m t ap pran. Paske kourèd pa make sou do moun yo. M pa jan de moun sa yo. Ou pa jan de moun sa yo? Ebyen m di sa deja, l pa make nan figi w. Antouka, mèsi pou malonèt ou. M pa fè w malonèt, m pa fè w malonèt. Mwen jis di w, jèn gason deyò yo kounya, yo kourèd e yo sou kontwòl. Bon, cheri, dayè nou pa nan tout lojik sa yo. Jis, si w ap ka rakòde m nimewo telefòn nan, jis ban mwen pa m nan tou epi tou. M panse n ap plis ka dyaloge paske m pa tèlman kòmsi renmen kanpe nan pale anpil avèk moun nan la ri. Ebyen pa gen pwoblèm, m ap ba ou li pou mwen tout. Ou se w ap rele m, pa vre? Pa gen pwoblèm, m ap rele w. Ok, ok, m ap tann apèl ou. Dakò, men m ta swete lè w rele m. M ta swete lè w rele m toujou ban m Non, m ap di w bon bagay kanmenm. Dakò, m ka rete. Madanm, e pa t ap tann mwen. Kòm m te di w m ap tann ou. Ou konnen m t ap pale a yon jenòm la, m pa t ka prese. Ou konnen m fèk rankontre l. Talè w t ap di m sanble yon ti mennaj. Wi, wi, li byen bèl. Men m pè l, m pè l. Ou konnen gason yo koure depi yo sou kontwòl. Mwen menm m pè l piti. Jan m wè w genlè di la ti gason. Ay, m pè l. Ou konnen gason kourèd, pitit gason sa yo, gason kourèd yo, m pè yo. Bon, apa Landine pa janm tounen? Moun nan pa di i konnen w grangou men vant mwen la ap kòde la, i konnen w grangou l pa janm tounen. Ou konprann? Dat sa, dat sa w ap tann moun nan pa janm tounen. E li pou ta vin la pou l te vin fè yon ti manje mwen la l pa tounen. Ou jwenn kèk nèg li genlè nan ret pale. W ap tann. Cheri. Oh! Cheri, kounya la, kòman w ye? Kòman w pase ti tan ou fè deyò a la? M pa pi mal, e ou menm? Ah, ou konnen, m poze m la. M t ap fè yon ti travay nan klozèt la la, bay. Epi m fin fè l, m penyen, m pral sòti la. Ok. Ou konprann? Kounya la, ou wè m t ap pale byen de ou tou wi. M tande sa wi, cheri. Kounya, m di ou ka vin fè yon ti manje la mwen. Ou konprann? M wè w pa janm tounen. Enben ou konnen. Enben, ou achte bagay yo? Wi, m achte yo, wi. Ok, ou achte pou tout kòb la? Wi, m achte pou tout kòb la. Ok, pa gen pwoblèm. Enben, cheri, sa m pral fè la, m pral sòti, men m ap fè kontwòl anvan, wi. W ap fè kontwòl anvan? Wi. Fò m konn pou konbyen w achte, e kòb la. Fò m kontwole tout bagay yo, wi. E vre. Hey! Mezanmi! Kote m pran avèk nèg sa Bondye? Kote m pran a mouche sa Senyè? Oh m pa wè magi ah ok m wè. Kote m pran a mouche sa? M ap kòmanse a magi anvan. Oh cheri apa w ap pale pou kò w? Non e pa anyen non cheri, se yon moun m te rankontre sou wout la maten an. Kèk nèg? Non se yon zanmi m pa wè lontan ki t ap ban m yon blag. Ah ok ok. Ebyen cheri, konbyen magi sa ye? Pou 100 goud m achte l cheri, 12 li ye. Pou 100 goud w achte l? Wi. 12 magi? Wi. Bon, e ri m oblije ri wi. Sa vle di manti m ap fè? Ou di m achte 12 magi pou 100 goud wi. Men bagay yo chè wi. Bon fout. Men sa ki te rive. Avèk bagay karantèn sa a, bagay yo vann tèt nèg nan mache a. Tout bagay moute. Men sa ki te rete a. Yo vann tèt nèg, enben lòt semèn nan yo pral tèt fanm. Se sa k fè yo pa chè a, fanm pa chè. Sa vle di ou pa kwè m? E tèt fanm, e tèt nèg yo pou tout bagay ki chè e tèt nèg pou li. Tèt fanm non. Tèt fanm pa chè. M ap konte yo, m ap konte yo pou m moutre w. Pou m moutre w konbe, konbe, konbe kòb. Konbe kòb ou achte. M p ap ko di w konbe pou konbe kòb yo ye non. M ap konte avè w, repete aprè mwen si w vle. 1, 5 goud, 15 goud, 20 goud, 25 goud, 30 goud, 35 goud, 40, non, wi, 40 goud, 45, 50, 55, 60 goud li ye. Ou genlè konnen m pa t pase. Mwen menm m achte pou 100 goud cheri. Pou 100 goud m achte. Anvan m voye w al achte a, sa w konnen m fè? Mwen menm, m ale, m pase avan yè, m pran pri tout bagay nan kote m konnen k vann pi chè a. M pran yo, grenn magi vann 5 goud, pa vin sòt mwen. Sa vle di ou pase w al pran pri kote k vann pi chè, kote k vann pi meyè pri, pou w ka kontwole, pou w ka fè kontwòl avè m byen. Wi. Ban m di w bagay. Anpi, ban m tou ba w esplikasyon 12 grenn magi sa a konbyen jou l ap fè. M ap koute w. 12 grenn magi sa a gen pou l fè 24 jou. Kòman 24 jou a? Wi, 24 jou. 24 jou. Men ni, men ni. W ap chache, si w wè w pa ka kase l, w ap pran yon kouto, men ni. Ou fè l konsa, fap! Nan mitan la. Ou koupe l nan mitan, on bout pou chak jou. Ou tande? Sa w di m la? On bout pou chak jou. W ap fè sòs, w ap fè sòs, w ap fè tout bagay. Manje kole pou fè yo, w ap fè sòs, w ap fè manje kole. W ap fè manje kole, poutèt sòs pwa gaspiye twòp bagay. Ban m di w yon bagay. Twòp bagay sòs pwa gaspiye. Ban m di w yon bagay. Ou konn sèvis ou pral rann mwen? W ap oblije sot travay pi bonè pou w ka fè manje avèk on bout magi a. Men mwen menm m p ap ka fè manje ak on bout magi. Non, enben mwen menm, si m, ou konn se pa sa la, mwen k t ap vin fè manje. Bon, mwen m tou di w sa tou. Si w wè yon kou konsa m ki mwen pou bay drese, m te di w sa deja. Ou menm pou m bay drese. Oh, oh, si w wè m te, oh. Dekwa pou m pa bay zanmi an ou sinon kòman? Ok, pou bay. Bon, m pral gade konbe, kòman w achte lay la, konbe lay w achte. Poutèt m konnen, on tèt lay pou pi, ki, on tèt lay ki vann 25 goud, 25 goud, on tèt lay ki vann 25 goud pou pi piti fò l ta gen 20 grenn lay, oubyen 15 grenn lay. On tèt lay ki vann 25 goud. Si l gen 15 grenn lay, l ap fè 30 jou, on bout lay pa jou. Mwen m pa t achte tèt lay non, se lo lay m wè yo lote paske bagay yo chè. Se lo lay, m achte on lo lay pou 25 goud. Ok, m pral pran lo lay la. M pral pran lo lay la. Bon, m fin a magi a. Fin a. Mezanmi. Fin a magi. Pou on gason eta sa. Fin a magi. Pou on gason kourè de nan eta sa mezanmi. Oh! Menm magi w ap kontwole, menm lay w ap kontwole, talè w pral kontwole sèl tou. Gade, gade doulè fanm, gade pwoblèm fanm. Mwen m pa wè, ey, apa w ap pale pou kò w cheri. Sa w genyen depi talè a, w ap pale pou kò w bebe. Non, e pa anyen m ap di. E lay la m pa ka wè l. Ou pa wè lay la? M pa ka wè l non. E non, fò m ta di w m pa ka wè l. Pou m voye yon fi nan mache pou al achte bagay, konbyen w achte sa a? 25 goud. 25 goud. Konbe, a konbe dan yo sòti w la? M pa konnen men 25 goud. Ban mwen, ban mwen. Dan yo, dan. Pou nan pral kontwole konbyen yo soti. Dan yo soti w a 5 goud sa e ranjman. Bon fout. Ban m di w yon bagay. Mwen m konn sa. Sa a pa ka vann plis ke 10 goud. Kisa? 10 goud sa ye. 10 goud sa ye. Enben pito. Ban m di sa fè 10 goud. Ban m di w yon dan la jwenn 2 goud. 2 goud. Ban m di w yon bagay. Men, men ni, men ni, men ni. Sa ba w 5 dan lay, yo ba w 5 dan lay. 5 dan lay sa pou 10 goud. Sa vle di lay yo a 2 goud, sa e ranjman. Poutèt moun yo pa janm ayisyen, se nan mache yo achte, se nan mache yo ta. Mwen m pa konn al achte pou Men ni, yo ba w sa pou. Ebyen, ou konn sa pou te fè, pou te pran kòb la pou te al fè mache a. Ok, pa, mwen m di w sa, m di w sa. Lè w fini, ou wè la, ban m wè. Si lay sa la, tankou di sa ka fè yon jou. Sa ap fè yon jou, lòt, men ni, sa yo, ok, m oblije bay sa yo pou 4 jou, 4, sa pou 4 jou. Lòt sa yo, ou men ni, w ap koupe l nan mitan la, l ap fè, chak sa yo ap fè, ban mwen, 2 jou, 2 jou, ok, chak sa yo ap fè 3 sa pou 6 jou, tande? M ba l ou, men yo, sa yo pou 6 jou, m ba l ou. Ou se gason kourèd la vre. Pou w gen kè pou w ap kontwole grenn mayi. Pa kourèd non, m ap fè, e pa kourèd m kourèd, m ap fè jesyon. Pa kourèd m kourèd. Ata kounya pou m pran yon grenn lay pou m koupe pou m fè l fè 2 bout pou m fè manje. W ap pale? Konbyen liv di ou t achte? Konbyen liv diri m t achte? M achte, m achte 1000 goud diri. M pa konnen m achte 1000 goud diri. Konbyen liv diri 1000 goud la? Men m pa konnen, m pa konnen. Ok, m pral pran diri a, m pral mezire diri a. M pral mezire.